Wi, gason tout afè. M te wè baryè a devan, men m granmoun, m fè sa m vle. Menm jan w fè sa w vle a, m fè sa m vle tou. Nan lakou sa? Nan lakou tout afè a? Wi, m fè sa m vle. Nan lakou tout afè? Bwa kale nan mouton. Kèt mesye, pou zonbi yon ti kou sa pa ka pwoche, mwen prèt prèt, mèt zòn nan. Si m konnen m djak, fò m al kote apreche pou m konnen sa k ap pase. Kisa yo fè a? Tann boulèt mwen w ap di m kisa yo fè a paske m pa janm konnen kisa yo fè a. Samiana avèk Mike yo fè bagay. Kòman yo fè bagay la? Bon sa w ap di la? Di w li an gwo kreyòl, yo koke. Kòman yo koke a? Tifi a koke Mike oubyen Mike koke tifi a? Mike gen yon bwa kanpe. Samiana bay kote pou l mete l. Yon moun mouri, ou di m li koke tifi a koke l. Men se pa li k koke tifi a. Natacha, m byen kwè ou tande sa m di w la e w konprann. De moun yo gen yon koneksyon ki fèt antre yo, len koke lòt epi se fini. Mwen menm! Mwen menm! Se pèsòn nan Bondye! Bat Bondye! Bat Bondye! Bat Bondye! Bat Bondye! Bat Bondye! Bat Bondye! Sa Bondye! Apre Dye! Apre Dye! Kote w soti? Mèt zòn nan. Mèt zòn nan? Mèt zòn nan. M pa konnen w mèt zòn nan. Tout afè m konnen wi. Yo, e pa frape m, man. Yo, eskize, man. Yo, eskize. Alex! Ki bagay Alex misye ap di la? Ou frape m w ap rele Alex menm, sa k gen? Yo, deyò m bezwen soti la menm. Kòman w ka fè m soti silvouplè? Kòman deyò ou bezwen soti a? E pa ou ki te antre pou kò w? Sa k Yo, m an fouye menn, m an fouye. Silvouplè menn, deyò a, kòman m ka soti deyò a menn? Men sa w gen sou ou menm, ou pa gen kòb sou w la? Yo, m pa gen menm, tout sa m gen pèdi la menn. A di menm 10 dola ou pa gen sou ou non. M pa gen menm non, zanman, m pa gen menm. A di menm kòb on barbòz ou pa gen non. M pa gen menm. Tout sa m gen pèdi menn. Yo, di m, deyò a m anvi soti menn, silvouplè menn, silvouplè menn. Silvouplè menn. Yo, ou konn sa w ap fè? W ap desann pi ba. Lè w rive pi ba, w ap wè yon kalite moun k ap lave anba. A di w ap desann pa isi. Desann ou fin desann epi w ap wè lari a epi w tou soti frè. Yo, mèsi menn. Respè. Mèsi menn. Yeah. M pa rete. Pa gon goud si w bezwen soti, m ap ofri w plis pase mwen. Depi m pa jwenn kòb bòz mwen frè, ou ka frè. W ap di granmoun, kote sa? Mwen mwen tout afè, mwen granmoun. Lakou m pou mwen. Sa sa gen la? W ap antre nan lakou m san otorizasyon m. Sa se derespektan sa monchè. Hum. Mèt Agwe! Mèt Agwe papa! M konnen w gen je anplis mwen. An, anben fout fè nèg la leve pou i pale non, ou pa menm konn fout sa i bezwen. Djòkò fèy? Tout afè sa. Mwen te kraze djòkò fèy. Sa ta sanble se aranjman. Nou tout ap pase. Mwen menm sa. Bon m tande deklarasyon mwen menm. Jòkò, Jòkò. Leve jèn gason. Ala de, ala de derespektan. Nan lakou w la? Sa k pase ki fè ou pèdi 4 marenn ou k vin rantre zago nan lakou m nan la? Èske lè w t ap vini ou pa te wè yon baryè devan an? Wi, gason tout afè. M te wè baryè a devan, men m granmoun, m fè sa m vle. Menm jan w fè sa w vle a, m fè sa m vle tou. Nan lakou sa? Nan lakou tout afè a? Wi, m fè sa m vle. Nan lakou tout afè? Bwa kale nan mouton w. Ou pran l vre. Ou resi pran bwa kale sa. Bwa kale tout afè pran! Kisa n ap fè? Kisa n ap fè? Gade papa! Mèt kenbe sa papa! May pran zonbi m. Misye di m kote gon seri de moun ap lave. Men m wè moun yo ap lave la. Genlè se la, mèsi Bondye. Kòmanse gen espwa. Ban m desann. Mache! Mwen m foun tande m vin mache, yo pa vle. Mwen m foun! Mache! Mwen m pa foun tande non. E bon kòman ou pa mache a? Sa fè lè konsa. Tande yo pa bon mwen. Mwen m foun. M ala avè w. Tande yo pa mache. Mache! Mache fout mwen! Mache mwen! Mache! Mache, boy. Non, zòn apre. Mache, boy. Mache. Ou fout nou gen twòp mitan moun la. Mache. Oh, gade kaka. Sa k fout rive m la, mesye, gade yon kaka. Mache fout mwen. Sa w wè la deja? Sa pa janm rive m non. Sa w wè la? Kaka de konsa. Mwen danje wi. Mwen danje wi. An menm fout wè sa k gen la. E mwen k fout bò kò ti nwa. Lanmèd. Mache fout bon, hein. Asire mwen wè kiyès ki la? M wè ki moun ki la wi. Kiyès ou wè ki la? Tout y ap fè. M wè kiyès ki la. Djòl brèl, se pa dou y ap fè, se dout y ap fè. Ok degrini. Ban m di w byen, derespekte sa w fè a, poukisa w fè l? A men m granmoun, m granmoun tout y ap fè. M granmoun, m granmoun fè sa m vle. Djòl brèl, se pa dou y ap fè, se dout y ap fè. Ok, tout y ap fè. M granmoun. Sa w fè a, w ap peye l tande. A men ok. W ap fè m peye? M vle w fè m peye. Peye la gason. M regrèt sa pou ou. Ou vin vòlè, ou di w vin achte, e pa vre? Anben, mwen m pran nèt. Ebyen m pral fè w wè. M pral disparèt avè ankò a. Ou pral wè. Ebyen m pral wè sa. M gande. M pral demoutre w ke ki granmoun nan lakou a. Bòkò djeko fè! Tout y ap fè. Aji! Jere ti sa. Wè derespekte sa w fè a? Ou pap janm fè nan lakou a dout y ap fè ankò. Men pran mouchwa sa. Jere ti sa. M pral fè w konn moun. Dout y ap fè? Kenbe sa. Se don ki grennen wi ki fè w fè derespektan sa. Fèmen don miche. M ap fèmen don w pou lòd. Mwen fout gen la, m pa t fout pale w non da manman. M te fout pale w konn a mwen bay swen tankou bèt. Derespektan sa p ap janm fèt nan lakou dout y ap fè ankò. Menm! Mèt bann vanvante papa. M angaje wi. Sa w fè la djoko fèy? Dout y ap fè. Sou prensip w ap mache. Sou prensip w ap mache. Wi, sou moun nan mache. Men granmoun nan santi lou nan men m, santi lou nan men m. Pandan m fè nou niche san an kanten. Ou fè nou niche san? Sa se de, sa se de, ou pa ka, ou pa ka fout lach konsa tou non. Vay ke vay. Ou kounya, kounya yon moun pa nan bitasyon vin pou ou konsa. Se nou ki fout. Kontinye ou menm. Se nou ki fout lach. Bon, e, Djoko Fèy, kanpe nou. Wi, dout y ap fè. E, ou konnen, se yon gwo lit nou sot fè la, wi. Oh, e pa ti konba. Men m bo elimine l. Santi m fè. Bon, kite l ale. Nenpòt sa k gen an retou, sou responsablite w. N ap tann sa k ap pase, n ap tann sa k ap pase. Oh Bondye. Oh Bondye. Nou prale, nou pral depoze. Tonnè, silans! Y ap pale. E m gon maryaj. Fòk m fòk m moute nan bouk wi. Pase yo yo voye m kot a yon pè. Konprann? Yo voye m kot a yon pè. Dout y ap fè, talè, talè. M ka konprann ou di w gon maryaj, e pa vre? Wi, m gon maryaj m ap prepare la. Se vre? M pap gen manje non. Pita pita la oubyen m pa konnen? Sa, sa, kisa ye w ap poze m kesyon konsa? Non, m ka poze w. Bon, ou konnen, de tout fason, fò w la nan maryaj la. M ap gentan di w, mache. Se vre! Pase pa gen tan a pèdi. Nou pa nan kont nan vanyan. Mache avè m, mache avè m. Bon, ou pa di m kilè maryaj la tou, ou pa pale, ou pa pale. Non, men sa k rive. Mesye, fout sa sou. Tounen! M ka pa fout al ankò. Ba, se derespektan sa. Sa pa mache konsa. M ap toujou ba w zonbi sa. Ah wi, vye! Men m ap ba w lòt pou akonpanye. Ok? Dout y ap fè tande, kann nan debalize nèt wi. M ap jere sa monchè, m ap jere sa. Kann nan debalize nèt. Se replante m pral replante. Bouche dan w, m di w m ap jere sa. Ou mèt ban m yon ti pousyè monnen mete sou sa w ban m nan, ou fout gen de zonbi nan men w. Men, dout y ap fè. An palan de sa, ou pa wè dan nèg la jan l degrennen pou se grenn mayi? Pase dwèt an nou, byen fon nan mouda nou. Sou sèn. Silans! Y ap fout vini sou fyèl an nou kanmenm. Ou konn sa li k fout chèf isi. N ap al kote yon dantis si tout fwa ta gen retou. Dantis pa ka fè anyen pou miche. Wè nan lè kaka n ap pale. Antouka e pa menm grenn ansanm. E pa tripotay nou vin fè la non. Sa nou gen prentan kò. Y ap di nou lèd nan kanton an djogan fèy. Sa son move imaj. Nou gen parèy. A monchè ann ale. Dan nèg la plen pwèl. Bon. Ki kote m ap retwouve Natacha la menm, Senyè? Gade anwo, gade anba ou pa jwenn li. M chèche tout kote m pa jwenn Natacha. E m bezwen Natacha pou nou pale. Natacha sipoze okouran de bagay k ap pase yo. Ban m fè w. Sa k pase la? Sa k pase la? Mache. Pa gen ti zonbi pou sa non. A mwen di w. Kanpe la, kanpe la. E, bon. Ki afè? Djo kan fèy. E, m pa gen tan a pèdi. M konnen sa, w ap regle dosye madanm. Pawòl on granmoun toujou rete pawòl on granmoun. Si nou konn sa m te pare pou nou, nou t ap lage m deja. Ou konn sa k rive? Sonje sa vye nèg. M sonje tout bagay. Chen ki gen bon dan, pa janm twouve bon zo. Tande sa, m tande sa lontan. Kaka pa pikan. Ou pile l, ou mache bwete. Ou te vin avè yon premye fwa. Ebyen, m ap ba w. W ap reba w ankò. M ap fè y dous. Dous, dous. Bon, kòm ou di w ap fè y dous, m pa gen pwoblèm. Kon rapadou. Men dode lage. W ap alake alèz. E m ap ba w yon lòt ti zonbi. Ti zonbi sa. Se yon ti zonbi, wè. I molas molas. Yon vye djèdjè i te ye. Li dous. Yon vye djèdjè. Yon vye djèdjè ki te mouri deja. Men, konsa tou i frajil. Non, fanm a moun. M di yon vye djèdjè. Non, fanm a moun yo mouri wi. E m pral pran lòt ti zonbi a pou ou. Ay, konn sa m bezwen. Mwen m pa konn pale zonbi. Depi w deja la, soti a pa fasil. Men ou di ou mèt lage l, wi. Ou mèt lage l. Dous. Pa gen pwoblèm. Mèt Agwe! Mèt Agwe papa! Men zonbi sa, m vann li. Li pa vle ale. Tanpri souple Mèt Agwe. M mande w aksè. Lese pase. Pou tout kafou li pral janbe. Pou fèy dous, dous kon rabadou. Pou ti bòkò djokan fèy. Vire i tounin jan i vle. Dous! Dous! Tout bagay nòmal? Dous. Pale avè yo. Ati dous kon siwo myèl. Goute. Dous, sèlman pa chifoke. Ok, ban m wè si dous vre. M di w sa, pa chifoke. Sèlman, w a pale avè l. Deyò a pyeje. M ap jere sa, m ap jere sa. Mete l sou yon gwo bwèy dèyè. M ap vini, m al pran lòt la pou ou. Ben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la. Ret tann mwen, gason. Jodi a m resi gon nèt. M konnen yo di w dous kon siwo. Se lè m rive nan wout la, m ap pral konnen èske w dous vre. M koumanse gade w m wè. Yay. Ou dous vre. Ou dous vre. Bon, kounye a la, kannanm nan la. M ap pral gen de zonbi. Ok, ok. M gentan wè sa m ap fè. M ap mete youn nan jaden kann nan, youn nan gwo pwa. Ok, bon. Ou di w dous. M wè si w dous vre. Manman, gade yon zonbi m genyen. Men dous anwe. Men dous. Bagay la glise. Manman, ou dous vre, ou dous, ou dous, ou dous. Gen lè w vle fè masisi ake. Non, bon di dous. Piga w vyole zonbi a non. M ap eseye, bon, li dous. Piga w vyole l non. Sa li menm son kò. Men lòt la. Ou di sa dous. Wo, Djo kan fè. Anmwey, gade yon zonbi, anmwey. Bon nèt. A bon. M ap pran yon gwo pwa, ou tou gen maryaj. E m gen de mamit gwo pwa, m te sere anlè vye Kolonbya. A di ou gen maryaj, ou envite m. Fò m fè yon jan m ba w de mamit gwo pwa. Non, pa bezwen enkyete w. Se kòb la m ap tann pito. Depoze kòb la pou mwen. Kòb la deja la. Yon gwo bra k ap marye a wi. Bon, m pa ka ba w, m pa ka di w kiyès non. W a wè kiyès. A bon, ok. M swete w bon wout. Kòb la, bon. Madi Dye ve. M ap vin kote w. Madi. Madi, 17 maryaj la. Madi, oh, oh. 17 maryaj la. Kòb la deja la. Djo kan fè. Kòb la la. Ou konnen m sot fè gwo bagay, m pa ka tounen l ankò. Anben, m ale. Ok, Djo ka fè. Anben. Bon vye zanmanm wi. Pa gen pwoblèm. Lajan pa ka mete nou nan diskisyon. Ale, monchè, ou se boul grenn dwat mwen. Ou mèt ale. Anben, ok, m ale wi. Ok, gason. Ok. Mache bon wi. Vakabon sal. Ese o. Bon. Epi yo louvri mouda yo wi. On zonbi pa ka mennen non. E ti zola tchat yo kan fè ki vin achte zonbi. Hum, antouka. M swete rive ak ay jan m wè zonbi sa ye la, fò m ta retire kò m la. Ay pwochèn fwa li tounen ak li la, m ap koupe tèt a Djo kan fè la. Si m fè tout tan sa deyò m pèdi. Bondye mete m deyò non papa. M anvi soti m pa jwenn anyen m manje m grangou. Gade eta m Senyè. Bondye mete m deyò non papa. Sak te gintan gen la, vwazen w a vin kale kò w la konsa. Mwen tande y ap pale mal sou do sa pa deranje m, kisa w konnen pou fè mwen. Mwen tande y ap pale mal sa pa deranje m, kisa w konnen pou di m. O Bondye! Kisa apre di? O Bondye! Apre di, apre de. O Bondye! Pase ban m. Wap konn koze w sou moun. Ou dous tankou siwo, wap pale daprè. M sou zòn sa sa pwen dirije yo pa kont. Apre. Wap fout konn koze w san soti. Tout afè. Wap fout konnen. Oh oh, wap konnen. Ou dous kon siwo, drive m atè non. Drive m atè ou abitye. Men m toujou fè judo. Judo oh. Apre ou fè judo pa fè anyen. Son bagay. Apre di. Apre di. Apre di. Apre di, apre de. Apre di oh. Sa e pa bat ankò. Wi, sa se bat nan djo, bat nan djo. Sa se vrè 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 bat nan djo. Wi, sa se bat nan djo. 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 Bat nan djo! Bat nan djo! Kote l ye la? Kote l ye la mesye? Bat nan djo! Bitasyon kote l? Bat nan djo! Granmoun nan! Granmoun nan bat nan djo! Pase bat nan djo! Bat nan djo! Kote nou ye? Kote nou non? Pa vini, pa vini, pa vini! Bat nan djo! Bat nan djo! Se moun mesye wi! Bat nan djo byen verite! Bat nan djo! Epi ou nan sot nan kote w ye! Bat nan djo! Ah Letènèl! Bat nan djo kote w ye! Fè m gen ankèt! Bat nan djo! Kote lòt bat nan djo la? Yo pa jwenn li non! Pa kite m non wi! Pa kite m non! Bat nan djo! Bat nan djo! Bat nan djo! Pa goch, Fè m non, lwa m yo, fè m wè yo, fè m wè yo lwa m yo, fè m wè yo, bat nan djo! Pastè Josh! An pran Tiwo! Pastè Joe! Pastè Joe! Pastè Joe! Woy! Woy! Pastè Joe! Pastè Joe! Woy! Woy! Pastè Joe! Woy! Pastè Joe! Gèt manman w! Yes, yes! Kiyès ou ye? Joe Kanfè. E ou? Kiyès ou ye? Mwen menm! Mwen menm! Se pèsòn nan Bondye! Pastè Joe! Pastè Joe! Pastè Joe! Pastè Joe! Pastè Joe! Kiyès ou ye? Pastè Joe! Se Abredye! Abredye? Abredye! Kote w soti? Mèt zòn nan. Mèt zòn nan? Mèt zòn nan. M pa konnen w mèt zòn nan. Tout afè m konnen wi. Tout afè? Wi. Ah! Se nou menm ki fè konplo, ki manje Pastè Joe. Se nou menm menm wi, sa w ap fè? Ki manje Pastè Joe. Kounye a la, ou pral konnen m pa konnen kote w pral avèk Pastè Joe. Pastè Joe! Pastè Joe cheri! Ranje w nan wout la tande. Pastè Joe! Bòkò sal kanpe w. Bòkò sal? Bòkò sal kanpe w. Bòkò sal kanpe w. Bòkò sal kanpe w. Abredye m rele. Abredye? Mèt zòn nan. Mèt zòn nan. Tout afè m konnen, tout afè. Abredye! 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 Tout afè, tout afè. Sa k fout tout afè a? Sa k fout tout afè a? Ou pa konn tout afè nan zòn nan? Sa k fout tout afè a? Ou pa konn tout afè? Se Abredye. Abredye? Sa m di se sa. Sa fè m fini. Manti! Pastè Joe! Pastè Joe! Pastè Joe! Gade m! Pastè Joe! Men bagay ki gòm nan! Men bagay ki gòm nan! Sa douti a fè fè menm? Sa douti a fè fè? Mwen nan kraze m depi aprè mwen pa ka fè youn. Kòman ou di rele ankò? Kòman ou di rele ankò? Kòman m di m rele? Kòman ou di rele ankò? Joe Kanfèy. Bòkò Joe Kanfèy, m pa konn sa w ye bòkò ou batigan. Bòkò m ye. Wè zòn nan! Zòn nan gen mèt! Zòn nan fout gen mèt! Manti! Zòn nan gen mèt! Manti! Doutya fè m konnen! Sa k fout Doutya fè a? Doutya fè m konnen! Poze sanw! Oh oh, Doutya fè m konnen! Batman Joe! M gen pete! Oh, kisa? M gen pete? Batman Joe! M gen pete frèt! M sezi la! Sa se batikanm! M sezi la! Sa se batikanm! Wè! Lwe kraze m! Ou sezi la! M pa ba Doutya fè konsa menm! Mwen! Sa se ou menm avèk Doutya fè la! Batman Joe! M gen pete frèt! Sa se batikanm, tande! Ok, batikanm. E wè la! Ou gon sèl chwa. Ki chwa m gen? Swa ou ban m Batman Joe malè, oubyen fè tèt mò sa pran plas tèt ou. M pran tèt ou, m met sa nan kò w. Se vre? Joe Kanfèy wi. Joe Kanfèy menm. Ti bòkò sal. Ti bòkò sal. pete. Ti bòkò labou. Ti bòkò voukou. Pami mako sa k pi labou. Malfektè. M fin pale wi. Fin pale. M pale wi. Kisa w deside? Mwen di w konsa. Ban m Batman Joe pou m ale. M pap ka ba w li. E! Joe Kanfèy! M tande ou rele Joe Kanfèy. Tonnè kraze m, tonnè boule m! M pral ak Batman Joe jan w vle a. Manti! Si pou m ba w, misye m ap ba w. Misye m ap ba w. Misye m ap ba w. Batman Joe, Batman Joe! Manti m pap ka ba w Batman Joe. Tonnè! Si w vle sot la vivan, ban m Batman Joe! Eh, rale kò w! Ban m Batman Joe! Batman Joe pou m ba w! Ban m Batman Joe! Batman Joe! Batman Joe! Batman Joe m bezwen. Ban m Batman Joe! Manti! Vwala! Manti! Ban m Batman Joe! Manti! Al dousman! Al dousman! Al dousman! Ou dezepoze! Dezepoze pou lang tenis ou pa sot nan pye w. Menm ou menm. Fè karate tou wi! M fè karate, m fè jido. Ok! M fè jido. Batman Joe! Batman Joe! M gen pete! M gen pete! Manti! Joe Kanfèy. Wi. Vwala. M pa sou fè sa ankò. M jwenn batikanm. Ban m batikanm. Ban m batikanm. Bon misye m ap ka ba w. Misye m ap ka ba w. Misye, misye, misye. Ban m batikanm. Misye m ap ba w. Ban m batikanm. Misye ap ban m ti kalòt. Ban m ba l ti kalòt. Se pa kaka! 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 Kaka w ap fè! Kaka w ap fè! Kaka w ap fè! Kaka w ap fè! Pran sa w pran se kèk ti bèf! Batman Joe! M gen bebe! Pwèt! Ban m zonbi m! Ban m zonbi m! M al fè l tounen vivan ankò, ban m zonbi m! Èske w deside pou w al jwenn li? Kèt mesye, pou zonbi yo di konsa pa ka pwoche, mwen prèt prèt, mèt zòn nan. Si m konnen m djak, fò m al kote apreche pou m konnen sa k ap pase. Mwen ka ale prèt wi. Santi m bouke wi. Men nenpòt jan sa ye fò m jwenn Natacha jodi a paske m gen twòp bagay pou m pataje ansanm avè Natacha. Kote Natacha ye a jodi a fò m jwenn li mwen menm. M te mèt mache tout jounen an fòk m retwouve Natacha. Wi, m tèlman kontan, m ap pale anglè. Oh my goodness. Oh my goodness. Wè, wè, wè. Oh my goodness. Apreche! Mwen. M gen pete! Mwen, mwen, mwen. Mwen, mwen. Batman Joe! M gen pete! Wè, koute, koute, koute. Batman Joe! Batman Joe! M santi m kontan. M gen pete! Prèt! M santi m kontan. Malfektè sal! Batman Joe! Apreche! M gen pete! Prèt! Sèl pou Natacha m oblije mache nan tout a zòn sa. E nenpòt jan sa ye jwenn pou m jwenn Natacha jodi a. Malgre m santi m. Shit man! Sa Joe ka fè fè la menn? Sa l fè la menn? Kote vye ti ougan sal la menn pou apre di li kite pran zonbi a nan men la menn? Poukisa m rive an reta tou? Jan m bezwen misye menn! Langèt bagay la mangonnen nan men. Je zonbi sa t ap pale de apre dye sa, kounye a l ape vin pran zonbi sa mesye! Pou nèg sa vin met ansanm nan bouda moun la! Sèlman! Sèlman! Mwen m a di si Dye vle m ap tann kòb mwen an. E kòb sa m ap tann nan men Djòk lan fèy pou m regle afè maryaj la mesye. M te gentan di m p ap vann bèf la, m p ap vann tè. M gen espwa kòb la wi. Tonnè boule m mwen menm m pito sèvi pèsekisyon chak swa pou l pote kòb sa ban m. M a di si Dye vle. Kèt men. M gentan fè move san la wi. Bon m vire. M al chache pou m kòmanse konnen kiyès moun ki pè oubyen nan. Ta banm cho la tou. Antouka, bon m al mande koze. Batman Joe! Gen pete! Pwèt! Batman Joe! Gen pete! Kanpe, fon ti kanpe. Sa gen? Sa gen? M gen pete tou. Ou gen pete? E men zanmi m pete nan. Pete w santi. Ou pa bezwen pote m ankò, ann ale. Ann ale. Batman Joe! M gen pete. Gade si w pa kaka wi. M pa kaka non. Ou kaka wi. Batman Joe! M gen pete! Se nou k ap fè koze! Batman Joe! Se kounya nou pral fè koze! M gen pete! Nou pral fè koze! Pwèt! Se pa Natacha? Natacha mwen. Natacha! Oh, apa w sezi? Bon, ou konnen m pa gen bèlè avè w. Depi lè m te fin wè malfektè a wi. Kiyès ki di w se malfektè l ye? Antouka sa pa enpòtan, m prale nan wout mwen, w rete. M byen prese la, fè vit pale cho pou m ale. Gad Natacha k prese jounen jodi a. Ou bliye konbyen tan w konn fè kanpe pale avè m? Jodi, jounen jodi a ou prese? Ebyen oke. Sa fè kèlke jou depi m ap chèche w. Pou m pale yon bagay trè trè enpòtan ansanm avè w. E m kwè ke sa m pral pale avè w la, w ap renmen l plis ke mwen, ki pral eksplike w li an. Ou wè kounye a ou pa gen tan, men lè m eksplike w li, ou menm k ap ban m tan an. E m swete w ban m tan, w ban m atansyon pou w tande sa m ap di w la. Kisa w pral di m ki si enpòtan konsa ke sa m pral regle a? Pale cho, m prese menn. Ok. Natacha sa fè lontan nou zanmi. Manti? Ou di nou zanmi oubyen nou te zanmi? Ebyen ok, sa fè lontan nou te zanmi. Jan w pran l lan konsa m pran l. Ebyen pale rapid. Byen ke m pa wè kote pou m kòmanse avè w. Men nenpòt jan sa ye a fò m di w li jan l ye a. M ap raple m ke ou te pèdi yon ti frè w ki se Mike, pa vre? Pa pale m de sa, paske. Se yon frè m te renmen anpil anpil. Sa fè lontan l mouri, si w pral pale m de sa, sa p ap fè m byen. Jis di m sa w pral di m nan epi pou m ale. Men Natacha, ou konnen trè byen se pa la pou m kòmanse. Fòk ou oblije reziye w, paske lè ka a te pi grav, ou te reziye w. Ou oblije aksepte sa m pral di w la, ou oblije tande l. M ap tande w. Tonton! Tout vizyon m, tout pwojè m dejwe nou. Sa mwen menm tou wi. Malgre tout sa w fè m, m renmen w anpil. E pa de move san m pa fè. E pa de move san m pa fè non. Frè Kènè! Frè Kènè! Kènè voye m avè l plizyè jou nan kafou anba. Chans pou mwen ak lwa m yo, menm yon jou m pa fè, m twouve w. Tande nwa wi. M kontan anpil. Ou pa pase m non, m pi kontan toujou. Mache. Paske m pa ka manke w menm pou yon segonn. Kounye la, m ka kontinye. Ok. Natacha, ou te pèdi frè w la nan yon move kondisyon. Lè m pale w de move kondisyon, se pa paske se yon moun ki te konn fè yon bagay mal, men li te pèdi lavi l mal kote ke li te mouri inosamman. E moun ki te tiye Mike lan, se te. Poukisa w ap chèche la? Ou konnen zòn nan gen anpil malfektè, m oblije gade avan m pale. Ou mèt pale byen fò la pa gen moun. Ok. Se te Apredye epi ti bout tonton an, kòman yo rele l? Prèt prèt! Ya, prèt prèt. Ya sezi te di m sa, men m pa t vrèman kwè. Ou kwè kounya? Ebyen m pral ba w kijan sa te kòmanse ni kijan l fini. Apredye avèk Prèt Prèt te tiye Mike. Mike bouke pase mizè lakay moun sa yo. Pandan Apredye voye badjikan li an al vann Mike nan lòt bòkò, ou konnen gen lòt kote pou yo vann zonbi. Epi se dout y ap fè moun w ap trete malfektè. Sa w di m la a, sa vle di dout y a fè wi. Yes, se dout y ap fè. Gade sa bat nan djo. Ou pot ke konnen l non. Mwen pa mal vre non. Ou pot ke konnen l. Anben m pral kale kò m ladan la. Kale kò w. M gen kènè ki la. Ki klin li pou mwen. Kènè li konn sekrè. Kot kènè a? Li te konn sekrè anpil wi. Kènè! Kote w? M la wi, m la. Men bat nan djo. Men bat nan djo. Bat nan djo, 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 bat nan djo. Devan, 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 devan. Kanpe la. Isi. Isi, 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 isi. Bat nan djo, bat nan djo. Sa n gen la? M kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Ou kontan? E mwen k pa bon. Frè Kènè, vini, vini. Kanpe. Sa l ye bat nan djo. Gade eta sa. Genlè li pa janm benyen. Kanpe. Nan. Jan la la. Li bon wi. Men konn senklè. Donab. Bon sèvis. E Kènè. Kote kote Black. Oh Black fini tout lajan ou te bay fè anlè a wi. Fini tout nèt. Li fini? Wi fini tout. Anben ok kite kite Black toujou pita m al prann. Mache. Banm di w banm di w ou gen nan jwenn bat nan djo byen vit wi. Bay ripo. Ou jwenn li vit. Lwa m yo pap manke m. A nou pap manke w tou ou konnen nou te la ansanm. Non ou menm ou te banm ou te fè m konnen fò m fè plizyè jou. Menm yon jou m pa fè menm. M pa te di w sa konsa non ou te mal tande. Ou te mal tande se a nou te di w li konsa non. Frè Kènè. M te di w n ap jwenn li kanmenm. E bon pa obeyi. Ann sòti. Depi aprè Dye pale sa e fè l fini. Devan. Devan, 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 devan. Lakay dwat. Lakay dwat. Men papa wi. E son ki pran pou mwen. Mwen se fanm m Ah! Dyab yo! Ou pa jwenn konsa, ou Ah! pa jwenn Dyab mwen yo! M kontan anpil wi! Alò ti aprè ti sa pa. M kontan wi! M kontan! Tonnè! Kounya la wè! Mèsi malfektè! Se ou k met kanton an. Mèsi, mèsi djòl bòkyè! Aranje nou! M sou nou! Nou ti afè! Tonnè boule m! M sou ou! Mache! Mache! Nan mouda nou! M p ap fè byen! M p ap fè byen! Oh! M p ap fè byen! M p ap fè byen! Oh! Vèditè twò malveyan! Vèditè twò malveyan! Mache! Mache! Pandan Apredye voye Batnandjo vann zonbi a, Dout Yafè te sou wout li, li kwaze avèk de moun sa yo nan wout la. Pandan Dout Yafè kwaze avèk yo, Dout Yafè fè yon efò pou l ka pran zonbi a nan men Batnandjo, ki se badigan Apredye. E Batnandjo fè yon bagay, ou konnen, lè se bay bòkò badikan yo, gon jan yo fè mouchwa yo bay. Regle pwen. Ya, li fè, li regle pwen epi li resite priyè l, li disparèt avèk zonbi a. Ou tande wi! Gen koze, se tan k pa t gen cheri. Sa w di m la? Ebyen rakonte m istwa sa non. Ebyen apa m kòmanse. Epi, pandan Doutyafè wè moun yo disparèt. Doutyafè ki se yon granmoun, ki se yon moun ki gen konesans sou li, li menm li fè kout mouchwa l, li disparèt. Pandan li disparèt, li al tonbe devan moun yo. Pandan Batnandjo ap pral fè yon lòt, l ap pral resite yon lòt priyè pou l disparèt ankò, epi Doutyafè di konsa, Pye lou! Epi Batnandjo kanpe. Tout sa l fè a mouchwa, frape mouchwa, bagay, li pa ka disparèt. Epi Doutyafè li menm, li pran zonbi a nan men Batnandjo. Depi lè sa, Mike pa pase mizè ankò. Se kòmsi Mike li pa nan mond ke n ap viv la non, men li viv prèske tankou se nan mond nou ye a. Hey! Premye fwa m tande yon koze konsa. E ou menm, kòman w fè konnen tout bagay sa yo? Sa w konnen m ye pou Doutyafè? Jiskaprezan, m pa janm kwè nan sa w ap di m yo la. Menm si ou te fanm Doutyafè oubyen ou fanm li m pa konnen, kòm ou di m sa, m pa kwè pou yon moun mouri pou w di m konsa, moun sa, m pa kwè, m vrèman flou de sa w ap di m yo la. M pa janm kwè. Ou flou. Premye fwa m tande yon bagay konsa. Li mouri lontan, kounya la pou di m konsa, li lakay Doutyafè, li dis, li dat, m pa kwè nan bagay sa yo. Konbyen fwa w te egziste? M pa konnen se ou k ap di m. Tout bagay ou tande, se yon premye fwa wi pou tande l. Epi w ap jwenn w a swiv sou li. Ou ka fin pale m tout sa ou t ap di m nan, ou ka fin di m tout bagay nèt. Bon, w di m ou pa kwè, se kòmsi sa m ap di w yo se yon manti. Non sèlman m pa fòse w kwè, men m jis ap ba w verite. M ka toujou pa kwè, paske yon moun mouri dat sa, pou kounye a pou w ap vin rakonte m tout istwa sa yo. Ebyen oke, ban m fin di w non. Paske m ap di w, ou gen de zòrèy, w ap chwazi, w ap tande. Se si w vle kwè, ou pa gen obligasyon pou w ka kwè nan sa m ap di w la. Epi, Doutyafè vin ap okipe Mike, bay Mike manje. Gen yon ti fanm la ki te la ansanm avèk Doutyafè. M pa konnen kote Doutyafè te jwenn li, paske m te vin jwenn li avèk Doutyafè. Se li menm Doutyafè kite pou bay Mike manje. Pandan chak fwa Doutyafè li menm li sòti, epi l kite pou tifi a fè manje pou Mike. Kisa tifi a fè? Tifi a ale. Li konnen trè byen Mike se yon zonbi, li pa ka manje manje ki gen disèl. Ti dam nan ale, li mete disèl nan manje a, li bay Mike manje manje a. Kounye a, Mike fin manje manje a, men Mike, li pa t ka manje disèl, li manje disèl, kounye a li vin gen yon konesans anplis ki rantre sou li. Se pa ti koze. Se kòmsi nanm ki te deplase nan li a, li vin rejwenn li ankò. Kounye a, lè Mike vin jwenn tout konesans ke l te pèdi, kounye a li vin oblije rele tifi a. Kòman tifi sa rele menm? Samiana. Li rejwenn Samiana, l ap pale avèk Samiana. E Samiana ki se yon ti pèlen. Samiana tonbe amoure de Mike. Hey! Se gwo koze premye fwa m tande yon bagay konsa. Frè m nan! Frè m nan wi! Frè w la. M pa janm ka. Frè m nan wi, sa k te mouri an wi. Pou yon fanm amoureuse de yon zonbi. M pa janm ka kwè sa w ap di m nan la non, vrèman. Franchman m flou de sa w ap di m nan. Paske m pa ka kwè yon bagay konsa, yon moun mouri men kounye a w tande fanm sesi, fanm sela. Ki koze sa? Ou ka toujou flou. Men ofon, w ap konprann sa m ap di w la. Ebyen, ban m fin di w. Pandan Samiana vin tonbe renmen ti nèg la, ti nèg la li menm ki gen konesans sou li, koze ap tonbe, koze ap tonbe antre 2 moun sa yo, Mike vin ap eksplike men kòman l fè mouri, men ki kote l te ye bagay, epi Samiana vin ap apwoche sou ti nèg la, ti nèg la menm ki gen yon anvi sou li, Samiana menm ki pat janm nan relasyon sa fè kèlke tan, li lakay Dout Yafè, li panse Dout Yafè ta pral itilize l kòm fanm. E Dout Yafè ki pa gason, li pa janm rantre nan sijè sa avèk Samiana menm yon segond. Samiana, kisa ou konnen Samiana fè? Li pwofite fè l avèk ti gason an. Fè kisa? Sa w konnen an? An verite m pa konnen. Fè kisa? Sa w konnen an? M di m pa fè byen, m pa fè byen, oh. Apre Dye pa fè byen, kanpe, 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 kanpe. Apre Dye pa fè byen, m pa fè byen, oh. Vèditè twò malveyan. Vèditè twò malveyan. Bat nan djo! Wi! Bat nan djo! M gen tete! Frèt! Se nou ki nou! Kènè! Al dousman. Bèl piti. Lè m pran lajan fen kènè. Fè l byen. Fè l piti. Menm. Gen lè se de gason k pa Fè l byen. Ki pa pok manman w met anwen ankò. Bat nan djo! Vin ban m pwoblèm la non. Pwè, antre. M pa ba w pwoblèm non. M ap ba w prensip. Gade pa mouda w. Se pita de gason. Chèch konsa. Hey, kè m kontan. Wi, ou nan lakou a. M antre, ou nan lakou a. Bon nèg frè kè m. Ale, ale. Mache. Ou souke mouda w nèt sou, ou souke mouda w. Zola tcha salopri se tankou se zola tcha kabrit tomazo. Sa pa serye menm. Kòman nou ye la? Anfòm? Anfòm, anfòm. Anfòm, anfòm. Mwen renmen sa wi. Mwen renmen sa. Mwen m ap kale. Bon job. Bon job. Ok. Mwen m ap kale. Mwen la wi. Mache, mache, mache. Isi. Kale kò m isi an. Kale kò. Kale m ap fè vin jwe domino. Kale kò. Kale kò m mèt isi an la. Isi, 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 isi. Tout fè sa nèg sòt. Pale a papa w. Pale nan jan w. Sou moun. Pale nan jan w. Kenneth! Pran plas ou dèyè a. Al dèyè a. M ap vini. Dakò. Matan Joe. Chita la. Avanse. M ap kale kò m isi an. Tonnès boulèt mwen w ap di m kisa yo fè paske m pa janm konnen kisa yo fè a. Samiana avèk Mike yo fè bagay. Kòman yo fè bagay la? Bon sa w ap di la? Di w li an gwo kreyòl, yo koke. Kòman yo koke a? Tifi a koke Mike oubyen Mike koke tifi a? Mike gen yon bwa kanpe. Samiana bay kote pou l mete l. Yon moun mouri pou di mi koke tifi a koke l. Men se pa li k koke tifi a. Natacha, m byen kwè ou tande sa m di w la e w konprann. De moun yo gen yon koneksyon ki fèt antre yo, len koke lòt epi se fini. Se sa m vle w konprann. Ou tande byen sa m di w la kounye a ou konprann? Se konsa w te vle tande m di w li. Epi, yo fin fè bagay antre yo, sa gen yon ti tan sa fini. Aprè kèlke jou, Samiana vin ap krache. Pandan Samiana ap krache, men Dout Yafa li menm li toujou an aktivite. Men depi l gen yon bagay ka pral fèt, se Samiana pou l mete an kou. Men, mwen menm ki vin avèk Dout Yafè, gen bagay mwen vin dekouvri avan Dout Yafè ke Dout Yafè li menm li poko ka wè pandan se li menm ki mèt Samiana. Kounya, Lè Dout Yafè vin ap pale ansanm avèk Zonbi Mike, Zonbi Mike menm, m pa konn si se pou sa yo tiye l. Mike landjèz anpil. Paske Pa fè m tenten konsa. W ap eksplike m yon bagay, di m li pou m ale. W ap vin di m frè m nan te landjèz. Pa janm fè m tenten sa tande. Di m sa w ap di m nan byen rapid. Ebyen Natacha, se bat ou vin bat mwen jodi a. Sa e ou k pral konnen. M ap ba w yon verite, ou pa vle tande verite a. E ou k pral konnen. Ou pa t konnen si fwa la se yon moun ki te gen bouch pale l te ye? E ou k pral konnen zanmi. Ebyen se di m ap di w nan. Tande sa m ap di a. Ok. Epi, Dout Yafè li menm, li vin al kote dyab li a ki se. Mèt Agwe, wi Mèt Agwe. Epi Mèt Agwe mete Dout Yafè okouran de tout bagay. Kounya, lè l fin pale avèk Mèt Agwe, li desann lakay li. Rive l rive lakay li, li rele Samiana pou l pale avè l. Samiana fè tankou s on bagay li pa t janm okouran de li. Hum, fanm rizèz. Si Samiana rizèz. L ale l al kote zonbi Mike. Li mande Mike koze, Mike di Dout Yafè tout koze. Li di wi li te kouche avèk Samiana. Èske w ka imajine nan ki nivo fò w la te landjèz? Pa fè m tenten konsa! Natacha! Menm si l mouri m p ap janm asèpte w di bagay konsa kòman l landjèz la. Pa fè m tenten sa tande. Ou wè? Ou kòmanse byen, fini byen. Sansal p ap bon pou mwen avè w. Natacha, ou konnen trè byen ou pa ka moute sou mwen. Al dousman. Depi lontan ou konnen se mwen ki chèf. Ou bezwen m pase m bezwen w. Fin di m sa w ap di m nan pou m ale. Oh. Pandan m ap mete w chita pou m eksplike w yon ka, mwen bezwen w paske, paske e plis ke w bezwen m. Yes. Ou kwè nan sa w di a? Wi, ou tande sa m di w la. Ok. Lage m ba mwen di yon manti pou nou pran tan sou dosye an. Men Michalin gentan vin la ak bat nan djo. Chat! Gen pwoblèm kounya la m nan pwoblèm plis wi. Mesye. Bay landjèz a lwa sa yo m pa renmen yo menm. M ap ba nèg la manti. Pou li ka pase mizè li ka pa jwenn nèg la vit. Kounya la pou mwen menm pou m ka jere dosye a. Kounya ou gentan fè jwenn miche. Chet. Mwen pa nan bay landjèz sa non. Wap bougannen anpil la wi. Sak gen? Pa kanpe devan prens la. M fèk sot fè konsa. Al kanpe la. Epi silans! Ou fin pale wi, tout sa w fè ou fini, tout sa w di ou fini. Epi tou e m pral vini. Bat nan djo! Woy! M pa ka tann ankò non. Ok. Pare men w, de men w. Ouvri de men w. M bay tèt mwen tò m ba w rezon. Yes. Sa k gen ankò? Epi, pandan Mike fin eksplike Dout Yafè tout bagay, Mike vin gen yon konfli ansanm avèk Samiana. Se kòmsi Samiana pou la li la men se pa yon bagay ki twò nòmal pase sa. Paske bagay la fè Mike mal. Li etone tande, li fè Dout Yafè mal. Li etone tande jan de bagay sa yo. Li vin pa fè Samiana konfyans. Ou tande wi! Epi aprè kèlke semèn, Samiana vin ap krache, bagay sa, kò Samiana yon ti jan bagay. Ou konnen lè moun ansent ki jan li bagay. Ansent? Wi. Ansent pou kiyès? Samiana ansent pou frè w la. Pou frè m nan. Frè m nan! Yon moun mouri l ansent pou li. Kisa m te di w lè m t ap eksplike w bagay la? M pa t di w ke lè l ta pral nan relasyon ansanm avèk Samiana, konesans li te sou li? Sa e ou k pral konnen, m pa janm konnen yon moun mouri lè fini pou l gwòs yon fanm. Ebyen oke, kòm ou kòmanse tande l fin tande l. Lè ou vle a wa kwè l. Ou tande byen sa m di w? Paske m konnen fen an, Pale! mwen fè pati de fen an. Pale! Konprann jan w ap lonje dwèt ou tande. Natacha, w kite m pale? M pa janm kite moun ranse ak vizaj mwen. Pale Èske w ap kite m pale, Natacha? Pale rapid pou sa pa fini mal, dakò? Aprè sa, Samiana ansent, tonbe ansent pou Mike. Bagay la vin ap fè pale anpil bagay, e dout y ap fè vin ap pale, di yon pakèt vye koze bagay. Lè m wè sa ka vin egzajere, mwen bat, mwen kreye yon fason pou met yon fen nan sa. Pou met yon lapè nan mitan yo. Kounye a, men Samiana menm ki pa t janm vle di dout y ap fè si l ansent. Lè dout y ap fè li menm vin deside pou l voye Samiana ale, Epi Dout e Samiana oblije mete Doutiafè alèz li di ke li ansent pou Mike. Mike li menm etanke yon zonbi, li ta retire kò l nan jan de bagay sa, li fè konnen ke fòk li bay pitit la jarèt. Ayayay! Etanke yon zonbi. Ou pran kenn tou? Natacha, se yon bagay m ap eksplike w, kite m eksplike w li, ok? Si w ap di m li cho konsa antanke yon zonbi, ou konnen tout bagay sa, ou la lè a fèt, m si ke. Ebyen ok. Mèsi, pa gen pwoblèm. Epi, mwen chwazi mwen mete yon fen nan sa. Epi gen yon planifikasyon ki vin fèt pou Samiana avèk Mike, kote ke mwen menm avèk Doutiafè, nou chita pou n konnen kisa n ap fè pou yo. Doutiafè pral kreye yon fason jan Mike te a pou l fè l tounen vin menm jan an, pou l kapab marye Samiana avèk Mike. Marye? Wi. De moun sa yo, 17 mwa sa gen pou yo marye. Marye? Se sa k fè mwen te oblije chèche w patou pou m kapab eksplike w sitiyasyon an. Ou dwe la nan maryaj Mike avèk Samiana. Ki bò maryaj sa ap fèt? Kòm ou gen pou vin kote m anba a, paske fòk ou vin kote m anba a. Anba ki kote? Avan, non, tande. Avan Mike avèk Samiana marye, fòk ou fè prezantasyon avèk yo. Se sa k fè mwen chèche w. Jis mwen jwenn ou pou ka vin kote nou anba a, pou n pale, pou nou di w ki planifikasyon n ap fè. Men pa bliye ke m di w maryaj la se 17 mwa sa l ap ye. Anba ki kote? Anba kote Doutiafè a. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap vin kote w. Ebyen oke, dakò, pa gen pwoblèm. Se tout sa m te gen pou m di w. An pasan, m ap pwofite di w tou ke m ansent. Hey! Pa rete non, m ale. Pa de koze, papa. Ou plen bouda m avou m koze, manman. Hum. Bon, si fanm sa ansent la. L ap di konsa, Doutiafè pa gason, se sa k fè l pa t poze ti dam nan kesyon. Li gwòs pou Mike tou. Se sa m te ka di. Epi tou, m pa vrèman kwè nan sa w l ap di m nan, pou moun mouri dat tan sa, pou se kounya la aprè tout tan sa m ap tande tout bagay sa yo. M prale pou m wè. Ban m retounen. Kanpe tèt ou! Bat nan djo! Wi! Gade m nan je! Bat nan djo! Wi! Gade m nan je! Amwen dye! Bat nan djo! Men wi wi! Gade m nan je! Men Bat nan djo! Amwen dye! Gade m nan je! Bat nan djo! Banm gadon wi! Gade m nan je! Banm gadon! Bat nan djo! Men wi! Bat nan djo! Amwen dye! Bat nan djo! Men zòn nan! Pa renmen w! Tou se chèf! Pa renmen w! Sof ou fini! Pa renmen w! Pa renmen w! Pa renmen w! Woy! Pa renmen w! Bat nan djo! Woy!